timid la. Nèg sa, nan menm pou mouri. M fè yon ti poze la. Gad jan solèy cho mesye. M te al fè vakans, m te al wè matant mwen. M pa janm wè ki bò ti gason an ye. Menm sè Liziana m pa janm di sa. Ki bò m ale, l ap fache avè m wi. M pa tande l menm menm non. Ban m antre lakay mwen tande. Pou m al benyen, pou m chanje rad sou mwen, pou m ka al kot ti gason an. Bon, kote mwen te ye? Ou rete lwen. Lwen? E m te di w sa. Bon, sot non. Oh oh. Chita, m ap vini. Wach twalèt trè kalm. Yon bon bagay. Sa de la. M pa rete kwè. Gade, pou m byen di w, ti sè m nan fè m yon gwo plezi jodi a. Men je chanm nan pou mwen, sa w panse? Mwen ale? Ale? Devan. Fè m al travay, li poko ap tounen. Ya. Si m pou boure anndan. Hein? Ba w. Eh, si nou tou kle l t ap bon, hein? Hein? Kisa w panse? Ti dezabi? Bon, kote w jwenn fransè sa yo? Ah, ok, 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 ok. Kòm fransè pa fin bon pou mwen, n ap pran l an kreyòl. Ou dakò? Edi. Sa k gen la? Poze nan baz. Kòm aktivite w ye la menm? Bon se nan rak la n ye la wi. Ah, m fè yon bann wout la wi. E look sou yon e look, franchman e look. Sa w pote pou nou la? Pote pou nou la. Ah, jan nou wè m te di nou nan telefòn nan, yon dil m gen pou nou. Kèl dil? Oh. Sa m cho, ou twò prese. Bon m di nou. Mache a. E kou cho l kout le di. Vwala. Kou cho l kout. M konn bagay yo. Men m gon dil ki tou cho la. Lage l nan men m. Ba la nan men m pa wè sa pou m fè. Men m poko konn konbyen kòb l ap fè sa mwen non. A men Lady, lage pawòl la, m ap ba w pri a. Ok, bon m gon ti mennaj mwen, men m gon lòt ti zavèz k ap ban m pwoblèm. Yes. Wè, fè sa n konn avèk manzè epi pou manzè k ap ban m pil la blanch. Pote l nan baz, bat li. Oswa n lage l oswa. Oswa n kidnape l. M p ap aji konsa oh. M p ap aji konsa monchè. M pa vle moun nan zòn nan sispèk mwen. Men n ap bat li, n fè Pase tou dènyèman la gon ti vakabon k t ap fè soumoun li avè m. Konprann sa, m toke bò tèt misye. Ban m di nou, n ap rive sou manzè epi nou konnen nou pral bwase l. N ap fè kòmsi nou vle byen l. Ou konnen manzè pa gen anyen, li atè plat. Ti malerèz. M gentan konn bagay yo. Kounya la, apre sa, pandan nou pral fè sa, nou menm n ap rele m. Pou mwen m kapab jere kèk foto nou. Aprè m ap pote bay nèg la, epi konsa nèg la ap panse ke l ap twonpe l bagay sa oh. Ou konprann? M gen foto manzè avè m nan la. Jis pou nou pa twonpe nou, oke? Kòm ou gen nimewo a, voye foto a ban mwen. Ya, m ap fè sa. M ap tcheke foto manzè pou nou. Paske m pa vle kou rate menm. Ou konprann sa m vle di nou an? M pa vle kou rate pou fè sa, wè. Oh, l ap souri, l ap souri. Ah, l ap souri. Ah, n ap fè kè l fache. Sa e lè l te lekòl. Kounya l pa lekòl ankò, konn bagay yo. Men n ap jere sa pou ou. Ebyen ok. M ap jis ba nou bri, ok? M p ap rete tou. Oh, m a tou ba pri a wi. E pri a? Mwen menm, m chita la, e yon lòt bagay m ap tann nou ke se vyann nan. Si l pa pote vyann nan, li mele. So, fò w respekte le pastè. Ou pa ka fè l konsa menn, fò w zeye menn. Sa m mande w la se li menm pou w ban mwen. Ki m ap tann li la a. Se vyann mwen m ap, vyann mwen m ap tann. Kòman w ye cheri? Ki bizou sa? Kote vyann nan, kote vyann nan? Ah m pa gen tan. Kot vyann nan? M pa gen tan. Pinga w fè bagay egare la. Kot vyann nan? Bon m di w m pa gen tan. Ou pa pote yon bagay menm? M pote wi. Kote l? Men malta m pote pou ou. Bon, sa sa ye la? Sa sa ye la? Bagay tchim sa ou pote pou m. Kot vyann nan? M pa gen vyann, rad m te pase achte pou ou. Men rad m achte pou ou. Ou pa pot tenis tou? Non, m poko gen kòb. Ou pase nan valiz m pote yo pou mwen an pa wè. Vin dwòl ou wè, men bagay la, men li. Sa w gen, papa? Sa w gen, m vin kontra vòlè, papa. Sa w gen, e tenis mwen an mete a, papa. E ou menm ti demwazèl, ou konn fè sa? Ou wè misye pa konn chante pase m non. Non, poko. Poko ban m bwè ti gout non, papa. Oh. Tenis wa sa wi. Ou konn fè konsa? Wè ou fè m sal rad la? Ou m sal rad la, sa e pou li a, papa. Ban m tenis mwen. Bay bay la. M ap goumen avè w wi menm ti demwazèl. M ap goumen avè w. Gade. On nèg ou ban m misyon an la. On mwen ap jere nou 10 000 riyas. Oh. Lage pi wo, 10 000 riyas. 10 000. Kòman sa 10 000 riyas la? Eh, bòs nou ye. Ti pri sa, 10 000 riyas. An nou respè, a. Men Lady, lage pye w non, lage pye w. Ala, lage pye w, Lady, lage pye w. Oh, oh, sa l ye la? Lage pye w. E peye m ap peye nou. Ah, lage pye w, Lady. Lage pye w. Lage pye w non, Lady. E peye m ap peye nou, wi. M ap peye tèt w a bal, wi. Gad on koze. Yo genlè pa panse èske m pa ka fè misyon pou kont mwen ki fè m tcheke yo la. Oh, oh. Gade nèg mòn nan k nan kò l wi, nèg mòn. Gad bouch ou. E ou menm tou, sa w gen la? Sa m gen la? Ou menm ou konn anyen ou menm, gen talè m pa gaye tèt ou la. Sot pise, pa sot pise ou menm, sot kaka. M sot kaka, m sot kaka. Wi. Ou pa gade. Bay tim sa menm. Men l ap la. Gade, yo, ban m tenis mwen, papa. L ap nwati pou mwen, mwen menm. Ban m tenis mwen, papa, nèg mòn. Nèg mòn, m ap pran sa nan pye w, papa, ban mwen. Ou pa bezwen ti gout? M pa bezwen, m pa bezwen. Lage, lage, bon sa. Ki moun ki te di si m pa bezwen? Yo, papa, ban m afè m, papa. Se tenis wa sa, wi. Se tenis mwen sa. Wè. Kazou la, ou konn se ti fi sa ki la, papa, m pa konn nan jwèt non, papa. Wè se, misye fè m wont, wi, misye fè m wont. M te di w pou te vin avè tenis sa. Enben cheri, ou pa bezwen wont. Lòt semèn nan, m ap achte yon bèl ti tenis. Li vòlè bonè m, lè fini. Ou pa okipe l, lòt semèn nan m pral achte yon bèl ti kepi pou ou. Oh. N ap rewè ankò, se m ale. Tchao. Misye fè m aprann lakay mwen tou pye atè, gad lè misye. Kounye a sa pou m fè la, men fè menm jan avè pè an. Kounye a, gad misye pa renmen m. Men jodi a, jodi lendi, gad lè mèkredi m ap pote yon ti bout vyann pou li. Li fè menm jan avè pen an. Kounye a sa m pral fè la? M pot rad pou li, m pot malta pen. Kounye a menm jan l fè. Kounye a kisa pou m fè la? Kisa pou m fè? Pito m al lakay mwen. Woy, ki sòt bagay sa m pran la? Ti chen kaka deyò a. Kòman ti chen an? Woy. Alò pase l pou li. Ala nèg pèmèt. Leve m al mennen m lakay mwen. Talè, ou fou? M anraje. Ke tèt mwen tèlman fè mal la, ou mèt ale. Oh oh. Pouse pòt la mwen silvouplè. M pa ka mache. Ou pa ka mache, m pa rele taksi. Oh oh. Si taksi a pa pwoblèm pou gon bwòdè a. Ou pa twouve w pèmèt anpil? Ke, kisa w bezwen? Ah, kite m dòmi non. Ebyen ok. N a kwaze ankò. Si Dye vle. Yo, sa k gen la? Bon, gade la papa. Bon, se men. Bon, se. Ah, matirite la. Trè byen, gras a Dye, men. Men gade la, travay la kòmanse, frè. Ah, mwen kontan, hein. Yeah. Se sa menm. Aprè sa, sa w fè? Ah, m poze, nou nan baz. E travay la menm? Ah, bòs la poko la, poko ban nou yon ti bagay non. Sa nou travay byen. Men bòs la pa vle pot anyen ba nou menm. Yeah. Men kisa n ap fè? Ap tann li vini, pou m pale avè l. Wi, sa ye. E ti dam nan, sa n ap fè pou li? Bòs la te ban nou yon djòb pou n arete l. Nou poko wè l, lè n wè l, n a fè travay la, wi. E sa ye menm, e sa, e sa enpòtan, wi. Enben, n ap tann pou nou wè. Yeah. E sa, wi. Non, kèt, woy! Ah, ou ta touye moun. Pa okipe yo tande. N a kwaze ankò. Si w pa mouri. Makak sa menm, fini l t ap fini ansanm avè m. Bon, si m ansent, sa pa fè anyen, paske gon kesyon misye pa janm poze m ki ban mwen. M bare sa pou li tou. Oh, Sa w fè? Sa va? Sa va? Ou anfòm? M anfòm. Mwen gen yon kesyon m poze w, ou ka reponn mwen? Wi. Ou pa konnen yon moun ki rele Luciana nan zòn nan, ki rete nan zòn nan? Luciana? Wi. M pa konnen. Ou si sa? Si sa. Pa ban m manti. Si w ban m Poukisa m ap ba nou manti a? Si w ban m manti, pi devan, l ap grav pou ou wi. On presyon w ap ban m la? Non, se pa presyon. Nou wè, si w ba nou manti, l ap pi grav pou nou, l ap pi grav pou pi devan. A, m pa prete, nou fin di sa n ap di a. Ok, ou pa ka, ou pa konnen l, ou ka dekri li ban mwen. M pa konnen l. Ou pa konnen l? Nou te wè m veye yon moun pou nou. Ou ti restavèk wi. M pa konnen l. Li l ap travay kay moun. Kay moun l ap travay. Pa vini malo, pa vini malo. Malo, ey, malo. Pa vini malo, pa vini. Malo. L ap fè fòkè menm. Ey, kite l non. Ok. Nou ka pran nou mete l nan baz wi. Ah, e li ka nan baz vrèman vre wi menn. Ah, n ap panse sou sa menn. Yes. Ok, ok. Mezanmi, nan kisa Luiziana foure kò l la? Apa se nan bagay gang li foure kò l. Sa pa ban m ale pou nèg sa yo pa vin kidnape m la lè mèt mwen ap chache m pou yo pa wè m. Sa k gen la, Romeo? Sa k gen la, piti boul? Ah, ou pa ka ale. Ah non, tande. Pou jwèt, depi lè m ap vini an, ou tèlman gon jwa nan figi w, m gen enpresyon pito l jwa yo. Ah, ou wè sa tou menn. Bon, sa k regle menm, sa fè lontan m pa wè w. Sa gen nenpòt yon semèn m kwè. Konn w ap trip sou mwen? Kòman trip sou ou, monchè? Di m sa k fè w gen jwa konsa, man. Bon menn, m pral esplike w menn. Se mennaj mwen menn, mwen vle prezante sè m nan. Ebyen m te pale avèk kouzin li an pou m te ka prezante sè m nan mèkredi menn, mèkredi la. Talè, ban m di w yon bagay. Ou prepare sèkèy la? Kisa? Èske ou prepare sèkèy la? Sèkèy kisa? Kounye a w ap pase m nan tenten menn. Non, pa ke m ap pase w nan tenten, ou vle fè, ou vle sè w la fokis kè kote w la man. Ki bagay sa w ap pale de sè m? Bon, pandansetan tou m wè l ap pale kèk radòt nan kay la, m tande m tonbe nan gang menn. Nan gang, John tonbe nan gang. Yo baz, ou mennen l yon sikat wi, m di sikat, yon sikat wi man. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di? Terapi, sa vle di sa w di nan tèt ou kòmanse fòl man. Bon, m te fè yon ti chita la menn, m pap ka fè twòp tan, sè m nan, sè m nan. Yo, ban m di w bagay pandansetan. Sè m nan pa vle m ret twòp nan lari non menn. Se kilè n ap pran ankò menn? Ti poul lakay. Ey, ban m di w bagay. Wè, kiyès la? Ti dam nan. Jenny. Swa Jenny konsa. Mwen menm ki chita lòt bò a, mwen di m pral pase l nan tenten. Mwen menm ki panse m pral pase fanm nan nan tenten, gade, m just wè fanm nan, kè m tèlman bat fò, m pa di m tou damou ti dam nan. M mande l renmen, l ap fè stupid aktyèlman la. Li t al lakay la yè. Bon, bon manti, l stupid anpil wi man. M ap oblije kenbe stupid la. Kòm ou di w ap lage, n a wè man. M fò m lage menn, sè m nan fè stupid menn. M ap fè yon reta tou. Li pa vle m ret nan lari non menn. Enben, tou di l met yon chèn nan pye w man. N a wè ankò. Ok, n a wè. Kèt. Mesye, gade yon jwa nan figi misye. Sa fè jwa sa pa ta nan figi m pito. Tèlman lòt ti dam nan stupid man. Premye m al lakay mwen tande petèt. Si l retounen lakay la ankò, m a byen prezante l mòde a. M pral lage m pye m papa. Ah, fò pil tan nan m tann m poko janm wè moun nan. Ah, fòk m monchè, m prale. Sa gon ti ledi ap vini la, men m gade moun. Yo, Ledi, m ba l. Ledi, m ba l, Ledi, m ba l, silvouplè. Kiyès ki Ledi a? M ba l, silvouplè. Ou konnen. Eh, konsa nou ye. Ah, konsa. Sa nou gen, bonswa. Sa va? Mwen anfòm, sa nou gen? Ah, on ti kouzin m ap. Yo voye m prese, si nou gon bagay di m ni mezanmi pou nou pa fè yo vin pran m la. Sa nou gen? Silvouplè, on kouzin mwen ki pèdi, mwen sanble avè w. Kouzin ou ki pèdi? Ki sanble avè m? Wi. M pa moun pèdi. Depi m tou piti manman m mouri, papa m mouri, m pa moun pèdi mezanmi. Ou ka ba nou non silvouplè? Luciana. Luciana, sa manmi Emina ekri? Kòman nou fè konnen m konnen m fen konsa? Manmi Emina? Wi, Emina se e nan fanmi e li fè fanmi an. Paske m te konn bon ti kote. Men si manmi Emina te gon moun ki te pèdi, e lakay mwen m ta prale. Non, m te pèdi kay la, m te vwayaje lontan. Manmi Emina se matant mwen. Èske m ka fè w foto avè l silvouplè pou m ka montre l? Foto? Silvouplè, an mwen sèvis. Eh, m pa kwè mesye. Ah, silvouplè. Foto? Sa m fè foto a? Pran pou di sa. Eh, yo konn touye moun nan foto. Non, pa, eh, an pa konn sa non. Nou wè twò nou abiye konsa, M pa kwè. Mwen menm, oh. Silvouplè. Silvouplè, ah. Silvouplè, ban m foto. Mezanmi, m pa nan foto, mezanmi. Silvouplè, silvouplè non. Oh, pou yo kapab kale m. Yo ap kale, yo ap kale. E konplo nou, Manmi Mina, Luciana, foto. Non, manmi Mina, li fè pati fanmi an, paske m gon ti kouzin. Ebyen, ok, mesye, n ale.